Yè, nou te Twou di Nò e lemonn te wè sa k pase Twou di Nò, ikonpri Limonad e katye Moren. Moun yo fè yon manifestasyon soti Twou di Nò ki rive Limonad katye Moren, yo t ap mete tèt pou lavil, lapolis nasyonal anpeche sa. Sa se yon siy ki montre yè pèp ayisyen an yo rejte prezans ameriken yo ki te sou sòl peyi an yè. Nou rejte swadizan delegasyon ki te vini yè a. Ou wè yo vini, ak ki moun yo reyini? Yo reyini avèk ajan yo. Yo reyini avèk esklav a talan, esklav domèstik yo. Yo reyini, reyinyon yo fè an, li pa angaje nou pèp ayisyen. Nou, sa n mande yo, li senp. Nou mande depa Ariel, nou mande mesye bank yo korije kaye yo. E nou bezwen. E nou mande pou pèp lan, pou yo konprann. Depi nou wè gwo entèlektyèl sa yo, gwo entèlektyèl sa yo, moun nou te ka pran pou modèl peyi a, moun nou te ka pran kòm egzanp peyi a. Lè m gade dimansyon moun sa yo, sur le plan intellectuel, k al chita yonn pa yonn devan Tonton Sam, e pa pou lòt bagay non, pou pouvwa. Pèp ayisyen, m vin mande padon pou moun yo ki t al rankontre avèk delegasyon amerikèn nan. E nou menm pitit Desalin yo, n ap tou pale avèk ameriken yo devan laprès pale, ekri te televize. N ap di yo, Ayiti pa yon eta dèzetazini. Nou se yon peyi apa antyè. Mèsi. Nou, m pa ka konprann pou nou gen yon kriz lakay nou. Ayisyen yo deside pou rezoud kriz la. Blan sa yo, depi 200 zan, y ap monte desann. Se yo menm ki fin kreye kriz la. Kounye a yo di y ap vin chache solisyon. E koute, m tande gen youn nan yo ki di, yo gen enfòmasyon sou tout moun k ap fè move bagay nan peyi a. Kòman w vle pèp ayisyen? Nou gen relasyon bilateral avèk Etazini. E le pli souvan, se yo ki mete prezidan yo. Ou pa janm ba Leta ayisyen enfòmasyon yo pou di men ki moun, men ki moun. Epi se jodi an, w ap parèt kòm bon papa, ou vle pote solisyon pou nou. Ou te fè l deja, ou fè l ankò, ou pa ka repete l ankò. Etazini echwe. Sistèm nan echwe. Gouvènman ki la a echwe. Fò n men yon lòt Leta pou ranplase Leta sa a. Yon Leta ki pèmèt nou chita avèk tout moun, men nou p ap gen mèt, nou p ap gen patwon. Pèp ayisyen, se pou n konnen delegasyon ki antre la a, nou rejte delegasyon sa a. E nou di yo, al di mèt yo, al di patwon yo, esklav ki isi yo, yo pa ka deside pou nou. Nou pa ka gen afè avèk bank yo, epi m wè se moun bank yo ankò blan yo ap rele. Imajine w, an 1998, 1999, kiyès ki te pran to di jou an anndan bank santral lè l te gouvènè bank lan? Kiyès ki pran koze dola a k al lage anndan bank prive yo? Se Fritz Jean wi. Fritz Jean wi. E koute, e koute. Yo t ap ri nou si n ta dakò yon bagay konsa. Kon pran esklav yo, esklav a talan, esklav domestik yo. Nou pa pral retire yon esklav domestik pou n mete yon esklav a talan. Retire Ariel Henry, al mete Fritz Jean, al mete moun m tande yo. Pèp ayisyen, maten an m vin la pou nou di blan yo, peyi Dayiti gen lidè ladan l. E pa nenpòt ki lidè non. E pa lidè po patat non. Lidè ki gen karaktè. ki gen konviksyon e ki gen grann enfliyans nan mond lan. M ap tou di sa, Etazini avèk Ariel Henry te panse yo ta pral voye twoup de jan nan peyi an pou vin arete moun sou baz teyoris, sou baz bandi. Ou ka toujou arete moun. Men, m ap di peyi an, erezman, la Grann Chin avèk peyi Larisi konprann bagay la byen e nou kominike yo enfòmasyon yo a tan pou yo konprann sa k ap dewoule la anndan peyi Dayiti. Sa k ap dewoule la a, se grangou nou grangou. Sa k ap dewoule la a, se bank yo. 8 fanmi ki soti kote yo soti, yo vin pran peyi nou nan men nou. Nou pa ka dakò sa. Nou te dakò sa lontan. Jodi a nou di nou nou pa dakò. Jodi a, m ap di lemond, nou pa enkyete lè m tande Ariel Henry al fè demann devan Nasyonzini. N ap di peyi an, konstitisyon peyi Dayiti pa pèmèt pou twoup vin anndan peyi nou. E mwen ap fè tout sa yo kapab pou yo jistifye yon entèvansyon militè. Ann pran nòt. Yo di gen kolera, se pa vre pèp ayisyen. Yo di moun antre anndan baz CIMO, anndan komisarya polis, vin pran zam. Tout sa se planifye y ap planifye pou yo jistifye yon entèvansyon militè. Nou rejte tout bagay sa yo. An en mo, n ap di peyi an, si n rete tann moun sa yo, nou pral mouri ak grangou. Pèp ayisyen, m vin pale avè nou maten an pou m di nou konsa, nou ayisyen yo, gen de bagay nou pa t fin sezi, gen de bagay nou pa te fin konprann. Jodi an bagay la parèt klè, gon divòs ki fèt antre 8 fanmi avèk esklav a talan, esklav domestik yo anndan peyi an. E nou menm pèp ayisyen an, maten an, m tande gen medya k ap di Moïse Jean Charles ap fè kavalye sèl, se sa k fè blan yo ap ekate l. N ap di jounalis yo, analiz nou an se pa sa l ye non. Okontrè, nou menm, nou fè alyans ak pèp ayisyen an. Se yo menm ki izole tèt yo. Olye yo vin jwenn peyi an, pèp ayisyen an, y al chita devan anbasad yo pou y al mande pouvwa. Pèp ayisyen, poko janm gen yon desizyon ki pran. Se ameriken, se kanadyen, se fransè ki pran l. Se Nasyonzini, se OEA pou desizyon sa a sòti an favè nou. Se sa k fè, maten an, m kwè l te enpòtan pou m te vin devan laprès, pou m te rejte swadizan delegasyon sa a e pou m te kritike moun nou te konsidere kòm gwo entèlektyèl ki tounen esklav a talan, esklav domestik pou pouvwa. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, pèp ayisyen, m vin di nou, mobilizasyon an, nou teste l nan tout depatman peyi a, 10 sur 10. Yè, nou te nan diferan depatman e nou te nan diferan zòn semèn pase yo e yè ankò. Maten an, nou antre nan kapital la. Nou antre, nou gentan anonse lakoulè. 17 oktòb 2022. 17 oktòb 2022. Di dyab bonjou, l ap bonjou. Pa di l bonjou, nou konnen lènmi nou. Ebyen, nou pral devan anbasad amerikèn dirèkteman pou n al pale avèk yo. Pou nou di yo menm, se yo ki responsab mizè nou. Pou nou di yo menm, se yo menm ki fè koudeta. Se yo menm ki mete prezidan. Se yo menm ki kraze ekonomi nou. Yo kraze pwodiksyon diri. Yo kraze kochon kreyòl. Yo kraze kafe. Yo kraze kakawo. Yo kraze tout gwo izin. Yo pran tout antrepriz leta yo. Yo bay reprezantan yo. Ebyen, yo mete bank nan peyi a pou kontwole sistèm kapitalis lan pou yo. Jodi a, pèp ayisyen, lè m ap gade sa k ap pase nan pwovens yo e kapital lan, sa vle di kisa? Nou pran leson de sa yo fè nou deja. Nou vin sèmante maten an devan chèn televizyon ki la yo, devan entènòt nou yo, devan radyo ki la yo e devan jounalis ekri yo. M ap vin di nou, pèp ayisyen, nou vin sèmante menm evènman ki te genyen avan 1804 yo. Kisa k te gen avan 1804? Se te kolon ki te mele avèk esklav a talan, esklav domèstik. Jodi ankò, nou nan 2022, kolon yo toujou la. Esklav a talan yo toujou la. Esklav domestik yo toujou la. Si yo pa tande rèl nou, yo kontinye ap voye delegasyon an Ayiti. N ap fè yon leve kanpe, n ap fout tout kolon deyò e n ap mete blan yo deyò. Se sa m te vin deklare maten an. Pèp ayisyen, m fin di laprès pale, ekri te televize. Jodi an, Ayisyen yo nou vle pale ak tout moun. E modèl moun sa yo, modèl peyi sa yo, koperasyon ap fè nou yo, avè nou yo pa bon pou nou. Se sa k fè, nou konsidere pou nou pale ak tout moun. Nou kòmanse pale avèk lòt pèp, lòt nasyon. Ariel Henry, gouvènman defakto an, ki mande pou twoup vini nan peyi a. Yon gouvènman Ariel Henry, yon gouvènman ki ilejitim, yon gouvèneman ki opresè, yon gouvèneman ki dekriye, yon gouvèneman ki tchoul, li pa ka pran desizyon pou nou, li pa ka angaje nasyon an. Pèp ayisyen, maten an, nou vin devan laprès, pale, ekri te televize, pou nou mande dyaspora a kontinye sipòte mobilizasyon k ap fèt anndan peyi a. Nou felisite moun Grandans peyi a, moun Sid peyi a, moun Sidès peyi a e nan zòn Leyogàn, Grangwav, Tigwav, nou di yo felisitasyon. E zòn metwopolitèn nan, nou di yo felisitasyon. Nou di tou, jodi a, depatman Nò peyi a, depatman Nòdès peyi a, e rès peyi a, Plato Santral, Nòdwès, depatman Nip, tout sa k pral rive anndan peyi a, se pa nou ki responsab. Se mèt sistèm nan avèk Ariel Henry ki pral responsab. Jodi a, jodi a, s on wont pou nou wi, s on wont pou nou wi, moun ki pa menm nan Leta, Moun ki pa menm nan leta, se yo kap dirije polis nasyonal la. Imajine w, Ariel Henry, fò w pran nòt de sa. Lè moun sa yo tiye moun, fòk ou konnen nou pral pote plent pou Ariel Henry. E nou pral pote plent tou pou swadizan ansyen majistra Akayè kap bay lapolis lòd pou tiye moun anndan peyi a. Nou klè, nou klè, nou klè sou sa. Pèp ayisyen, m fin pale avè nou. Pou m di nou, tout kouch anndan peyi a, nou pa bezwen konnen èske ou se entèlèktyèl, nou pa bezwen konnen èske ou se moun ki iletre, èske ou se agwonòm, èske ou se enjenyè, èske ou menm se yon tayè, èske ou menm se yon ouvriye, èske ou menm se yon moun ki nan dyaspora, èske ou menm se yon chofè taksi moto, èske ou menm se yon peyizan, èske ou menm se jenn fanm, jenn gason, se etidyan, se elèv lekòl, se paran, papa, manman pitit. Yo vini pou tiye nou, se nou tout ki pou mete men pou n fè leve kanpe a. Leve kanpe a, li 10 sou 10 nan pwovens yo. Ebyen, le 17 oktòb, ki raple nou dat yo te tiye Desalin, nou pral soti sou Channmas lan, nou pral pran Nazon, nou pral pran Kafou Ayopò, Nou pral monte otowout Dèlma pou n pran Dèlma 33 pou n al rejwenn kanmarad nou yo ki pral kanpe Jeral Batay. Gen gwoup k ap soti anndan Site Solèy, gen gwoup k ap soti Petyonvil, plizyè kote nan tout geto, nan tout katye yo e nou pral dwat devan anbasad amerikèn. Laprès pale, ekrit e televize. Mèsi. Ekoute, pèp ayisyen an, m konnen barikad yo. Leve kanpe yo, anpil nan nou soufri de sa. M rekonèt sa. Men nou gen 2 chwa. Menm si lekòl ouvè, lè w pral peye yon kous motosiklèt, 300 goud. Si w gen 2 timoun ki lekòl, ou pral peye pou yo chak 300 goud ale, 300 goud tounen. Sa ba w 1200 goud. Èske w ap ka voye timoun lekòl? Lè m konnen si yo mete kesyon gaz an aplikasyon, si Ariel Henry finanse defisi bidjetè lan atravè Bank Santral, pèp ayisyen an, nou p ap ka sipòte lavi chè sa a. Polisye nou yo, nou nan geto yo. Polisye nou yo, madanm nou nan mizè. Polisye nou yo, papa nou, manman nou, fanmiy nou nan mizè. Pa tire sou moun ki nan mizè k ap rele anmwe. Pote kontribisyon pa nou nan batay sa n ap mennen an. Pèp ayisyen, nou konnen majistra Akayè an, li fè jilè ki make polis, men se atache yo ye, k ap tire sou popilasyon an. Pèp ayisyen, pran nòt de bagay sa yo. Apati de 17, tout moun ki mouri yo, tout moun ki blese, se pou nou al pote plent pou Ariel Henry avèk moun ki bò kote l yo. An en mo, pèp ayisyen, m te vin pale avè nou maten an pou m di nou, depi demen, depi yè, pou rive 17, se yon gwo match nou pral jwe e nou pa pral jwe avèk nenpòt ki moun. E tout sa ki rive mal, anbasad amerikèn, gouvèneman an, sektè ekonomik lan, yo responsab. Se pou sa, nou te envite laprès pale ekri te televize pou nou di yo, pou m fini konferans lan, chwa ameriken ap fè yo, manifestasyon yo ap pase pran yo. Dezyèmman, apre le 17, nou poko ap lanse manif nenpòt kòman. Apre le 17, manifestasyon pral fèt sou 19 minis e Ariel Henry devan kay yo nou pral fè manifestasyon yo. Se sa m te vin di.